Se Mak chapitre 8, n ap li vèsè 22 jiska 26. We're gonna read from Mark chapter 8, verse 22 to 26. Amen. Ils se rendirent à Bethsaïda et on amena vers Jésus un aveugle qu'on le pria de toucher. Il prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Puis il lui mit de la salive sur les yeux, lui imposa les mains et lui demanda s'il voyait quelque chose. Il regarda et dit, J'aperçois les hommes, mais j'en vois comme des arbres et qui marchent. Jésus lui mit de nouveau les mains sur les yeux. Et quand l'aveugle regarda fixement, il fut guéri et vit tout distinctement. Alors, Jésus le renvoya dans sa maison en disant, N'entre pas au village. Pawòl Bondye maten. Ou kapab chita pou la gloire de Dieu. Ann nou di ansanm, mèsi Senyè. Ann nou di ansanm, mèsi Senyè. Glwa a Dye. Nou kontan wè ou menm ki prezan maten an. Si ou wè nou pa fè anons, se paske aprè sèvis la, n ap genyen rankont avèk legliz la. N ap reyini avèk manm yo, n ap tou fè anons, e si gon bagay anplis, nou va pran le swen pou nou gade li ansanm avèk ou. Dimanch pase, nou te preche sur la nécessité d'un nouveau toucher pour une vision 20 sur 20. Nou te preche sou sa e nou te gade anndan tèks sa a twa kalite dòm ki kapab ou kapab wè. Premye kalite a, ou te wè lòm animal ki avèg, ki genyen entèlijans li bouche. M vrèman dezole paske m pa t gen tan prepare PowerPoint pou nou. Dezyèm gwoup dòm ke w jwenn anndan tèks sa a, se sa nou te wè dimanch avè w, ou wè yon kalite dòm charnèl ki resevwa yon vizyon men l pa konplèt. Yo resevwa yon vizyon pasyèl. Lè Jezi mete men sou zye li, lè Jezi di, Kòman w wè bagay yo? Misye di, Mwen wè wi. Men, an ta sanble m wè moun tankou pyebwa k ap mache. Jezi di l, Se pa konsa m vle w ye. Paske si w pèdi je kwaze an di w m kite w ale pou w gad moun kòm pyebwa, monchè w ap vrèman fè yon movèz administrasyon nan wayòm mwen an. Kite m mete men sou zye w ankò. E Labib di lè bon Jezikri te fè sa anouvo, ebyen, sèvitè a te resevwa yon vizyon klè, yon vizyon konplèt ke nou te wè òm sa a kòm òm espirityèl. Se sa nou te gade dimanch pase. Nan aprèmidi, nou te wè ke lè w se yon òm natirèl, sa w fè, ou se yon konfòmis. Pandan asanble a reyini la, tout moun ap danse, ou danse tou. Lè w al nan klèb lan, ou konpòte w menm jan ak tout moun. Lè w deyò a, ou viv jan w vle. Paske w se yon òm natirèl. Ou an dote tèm òm chanèl. Sepandan, lè w se yon òm espirityèl, ou transfòme anviwònman kote w ye a. Ou pa aksèpte rantre, nou te di sa, pastè Lesly te di sa, li te di ke gen lè dlo cho te sòti pou l manke moun dega yon lè, a yon sèten moman. Yo met kawòt nan dlo cho, kawòt la pèdi eta premye l, paske dlo cho a fè l vin fè l vin mou. Ze ki te yon ti jan ka kase a nenpòt moman, akoz ze a antre nan dlo cho a, kareman dlo cho a chanje nati ze a. Men li te di ke il pare lè yo ajoute kafe nan dlo cho a, dlo a tou pèdi nati l, li pa ka dlo ankò. Paske kafe a, sèt fwa si se li menm ki chanje nati dlo a. Lè li te di nou se pou nou kafe nan mond sa a, pou nou pa konfòme nou, men pou nou transfòme. E dan la sware nou te di ke si tout fwa nou se dè zòm espirityèl, li nesesè pou nou devlope dè sans espirityèl. Aprè ke le Senyè fin touche nou, fò nou kounye a kapab di, m pap bay pèmisyon ak zye pou l gade nenpòt bagay. E fò m dakò pou zòrèy mwen tande la vwa de Dye. Non sèlman sa, fò m aksepte pou bouch mwen pale de choz, de pawòl enspire ki soti nan Sentespri Bondye. Nou te pale kòman nou bezwen pou ke Senyè a touche nou a la manyè de Jan ki te resevwa yon vizit nan il de Patmos. An, Pastè Dipol te kòmanse yon sijè ke m tèlman apresye. M ap eseye fè yon ti pase sou li tou piti aswè maten an avèk menm tèks sa a. Sijè a se te La position de l'église, kòman legliz ta sipoze kanpe nan yon sosyete ke nou kapab konsidere ki malad, ki an chit. Kòman legliz la kapab kanpe e fè diferans? M raple m ke l te di tout sa wè Bondye fè la a, se pou legliz la kapab reprezante l. Se pou lè y ap gade nou, yo wè Jezi nan lavi nou. E m ta renmen, frè m ak sè m yo, ou aprann a devlope e konnen sa, sur de sa, ke solisyon an se nan men nou menm legliz li ye. Maten an legliz la Bondye beni w. M ap repete l ankò. M ta renmen legliz la konprann akoz ke prezans Bondye ki nan lavi nou, La solution, la force est en nous. Paske nou gen Bondye ansanm avè nou. E guess what? Menm syèl la konte sou nou pou nou fè enpak e pou nou fè diferans. Nan tèks ke n sot li la, Labib fè konprann ke eleman an te rive Jezi tou avèg. Pa bliye, n ap gade sa anba. M poko, e poko mesaj mwen sou li. Men tèks lan m santi m poko fin preche l. Petèt se sou li m ap preche ankò pli ta. Eleman an vini avèg. Sa vle di, nou te di w sa otrefwa, lè w avèg ou pa gen chwa. Lè w avèg se pa lafwa w viv. Yo mennen w kote yo vle. E lè w avèg tou ou pa ka di, ou pa ka di men sa w vle twòp. Se si toutfwa yo vle fè l pou ou, yo fè l pou ou. Sa vle di, eta lòm sa la, pa gen okenn pozisyon l ka pran pou Bondye nan jan yo mennen l lan. Yo pa revele èske nonm sa te fèt tou avèg. Sepandan, nan Jan chapitre premye, vèsè, chapitre 9, vèsè 1 a 41, yo esplike gen yon òm ki te fèt tou avèg, Labib montre kòman gerizon li te pase. Men nan tèks sa la, Yo pa di nou si li te fèt tou avèg. Dabò gade Bib ou, ouvri Bib ou ansanm avèk mwen e swiv un peu. Sa vle di kisa? Il paraît ke eleman sa te gen vizyon l deja, men l jis pèdi l. Paske Bib la pa di l te pèdi l depi okòmansman. Sa ka rive l te genyen l. Men kondisyon l, lè Jezi, lè l te bò kot Jezi an, Bib la di ke li pa t genyen okenn vizyon. Paske l pa t gen okenn vizyon, on tèl òm pa kapab reprezante Jezi okenn kote. E sa k fè li enpòtan maten an. E m ap di w sa, Lesenyè Jezikri, on fason pou pèmèt ke w pran yon bòn pozisyon nan sosyete sa a, li aksèpte pou li ouvri zye w, li aksèpte pou l ba w yon lòt touche. Se sa m ap gade maten an. Pour prendre une meilleure position dans cette société malade, Dieu nous a ouvert les yeux. Bondye ouvri zye nou pou nou kapab pran yon pozisyon nan sosyete malad sa a ke nou ye la. Si l te gen vizyon l deja, li pèdi l, ta sanble l'homme un peu fragile. E se sa mwen avèk ou bezwen reyalize e konsidere konbyen nou frajil. Dans le psaume 39, otè a di, Seyè, anseye m pou m konnen konbyen mwen frajil. Anseye m pou m pa ale nenpòt kote. Anseye m pou m mennen bak mwen byen nan prezans ou, paske m konnen m frajil. Se nenpòt bagay, a nenpòt moman de la durée, yon ti vakans mwen pran nan prezans ou kapab voye m lwen ou. Se poutèt sa, silvouplè, anseye m pou m konnen konbyen mwen frajil. Konbyen yon ti kadè konsa mwen kapab yon bòn reprezantasyon pou ou sou tè sa a. Pa bliye m di w sa, Labib pa di si lòm nan te fè vizyon l anvan. Sa ka rive l te genyen l. Men, yon bagay kèlkonk pèmèt ke l pèdi l. E paske l vin pèdi vizyon l, li vin tou pa kapab reprezante Jezi okenn kote. Alò, maten, frè m ak sè m yo, san resevwa yon touche. touche de la part de notre Seigneur Jésus-Christ, nou p ap kapab reprezante, nou p ap fè pwa nan balans lan nan mond malad sa. Okontrè, n ap konfòme nou ansanm avèk yo olye nou transfòme yo. Maten legliz la, Bondye beni w. Li frajil. Tèks la di nan Sòm 139, Sòm 39, Senyè, se pou fon lang mwen. Paske, si toutfwa w pa fè sa, bouch mwen ka di kèk bagay ki voye m lwen prezans ou. Poukisa m ankouraje w pou devlope yon sans espirityèl, byenneme? Se paske yo toujou fè nou konprann sa, zye nou, bouch nou, zòrèy nou se de pòt dantre pou nanm, pou kè nou. Se zye nou ki ba nou kèk bagay nou medite sou yo, zòrèy nou tande kèk bagay nou medite sou yo, bouch nou pale kèk bagay nou medite sou yo, e lè w fin fè sa, kote w konnen y ale, yo desann dirèkteman nan kè w, nan rezèvwa a. E se la yo rete, e la yo donnen, e la yo kale. Se zye w te ba ou l. Men dans le Psaume 39 ici, verset 4, auteur a di konsa, alors à savoir David, il dit, Mon cœur brûlait au-dedans de moi, un feu intérieur me consumait. Et la parole est venue sur ma langue. Verset 5, Éternel, dis-moi quel est le terme de ma vie, quelle est la mesure de mes jours, que je sache combien je suis fragile. Ke m konnen konbyen mwen frajil. Konbyen m dwe pran prekosyon avèk sa m ap tande. Konbyen m dwe pran prekosyon avèk sa m ap gade. Konbyen m dwe pran prekosyon avèk sa, gade, m ap di, avèk sa m ap touche. Konbyen mwen dwe pran prekosyon avèk tout sans espirityèl mwen. Paske lòm sa la, ta sanble te gen vizyon l avan, men li te vin rive pèdi l. Konbyen nan nou maten an ki te konn kanpe dans la présence de Dieu, ki te gon zèl? Konbyen nan nou maten an ki te gon lanmou, yon lanmou pa kapab mezire? Konbyen ou te renmen adore lontan? Konbyen ou te renmen fè lecture de la parole? E konbyen kounye a la ou pèdi enterè sa a ke w te genyen an? Alò, anvan nou di sosyete a malad, fò nou gade dabò Èske nou menm, nou pa pi malad ke sosyete a? Legliz la maten, Bondye beni nou. Jezi di nou sèl la. E antanke sèl, nou konsève. Alò, si Bondye ap tann yon bagay pou fèt nan sosyete sa, se sou mwen avè w ki se mwayen doperasyon l. Se nou mwen avè w, avè nou l ap sèvi pou l fè kèlke choz. Byeneme, Labib di nan 2 Korentyen 4, li di ke le Dieu de ce siècle, ki sa l fè? Li avegle entèlijans moun. Dyòb demon, dyòb Satan, se met yon vwal pou anpeche nou wè splandè levanjil la, ki se imaj Jezikri. Sa l di? Ou kapab gade l, 2 Korentyen chapitre 4. Apot Pòl di, si levanjil m ap preche a l vwale, li vwale pou enkredil yo. E sa k fè yo enkredil? Sa k fè yo san vizyon? Paske le Dieu de ce siècle, avèk pwogram li yo, le Dieu de ce siècle, nan mòd doperasyon li, li vini, li vwale entèlijans nou. Li fè nou pa wè menm jan ankò. E nonm sa a, Labib montre ke depi w pèdi kominyon ak Bondye, ou otomatikman tonbe nan yon, dizon, obskirite oubyen nan yon tenèb espirityèl. Ou tonbe nan yon tenèb espirityèl. Ou pèdi kominyon ak Bondye. Donk, nonm sa a ki te avèg, ki pa t ka reprezante Senyè a, li pa t gen okenn kominyon ak Bondye. E kisa Satan fè? Labib di Satan, sa l fè se vegle, avegle, bouche, vwale entèlijans nou, pou fè nou pa kapab konprann Bondye, pou fè nou pa kapab viv selon jan Bondye vle nou fonksyone. Dyòb pa li, se pa sèlman entèlijans nou bouche, men Labib montre ke se depi dan la kreyasyon. Depi dan la kreyasyon, depi an Adan e Èv, Satan fè, Satan, m te ka di mete anpriz li sou lòm. Paske Labib di ke pa gen anyen de limyè nan li. Tout sa k nan li se tenèb. E depi dan la kreyasyon, lòm fè nan yon eta deprave. Lòm fèt tou separe avèk Dye. E la Bible dit que le péché obscurcit notre compréhension et détruit notre vision spirituelle. Lè nou demere dans le péché, lè nou rete anba anpriz ènmi an, Ki sa l fè pou nou? Li anpeche ke mwen menm ansanm avèk ou wè Jezi Kris ki se limyè a, e li anpeche vizyon espirityèl nou devlope. E Labib di, depi dan la kreyasyon, lòm tonbe anba anpriz malen an ki se tenèb la menm. Konprann byen maten an. Yo pote nonm lan bay Jezi avèg. Sa k koz li avèg? Labib pa di li te fèt tou avèg. Il paraît que li te fè yon chòk nan wout la. Sanble li te fè yon aksidan paske l frajil. E nonm sa a pa t kapab itil wayòm nan absoliman anyen paske li te avèg. Maten an, byeneme, nan yon sosyete malad, si legliz manke kanpe pou reprezante Jezi, kite m di w sa, legliz la gon ti pwoblèm nan zye l. Legliz la gon ti pay. Vandredi swa, m te la a, nou t ap lapriyè. E Lesenyè te enspire m yon tèm. Que je ne sois pas le cible, mais que je sois le modèle. Ou konnen, frè m ak sè m yo, m ta renmen pandan n ap preche tèks sa a maten an, pou di ke nan asanble sa a, menm si tout moun ta chwazi gon pay nan zye yo, mwen menm, m ta renmen ke Lesenyè touche pa m nan e mete l deyò. Legliz la maten an, Bondye beni w. Menm si tout moun ta dakò pou yo ret avèk pay la nan zye yo, an depi de tout sa yo tande. Paske m konprann ke se pa t volonte Senyè a pou n rete nan tenèb. Okontrè, Labib di kèlkepa, Jezi vini pou detwi les œuvres du malin, du diable. Sa vle di, mwen avèk ou, si nou demere nan yon tenèb, nan yon separasyon ak Bondye, se pa janm ditou volonte li. Men li vle pou mwen avèk ou wè limyè la. E kouman eleman sa a te fè wout la avèk Jezi pandan l vin tou avèg la? Labib di ke Jezi pran men l. E Labib di, misye, pandan Jezi pran men l lan, li pa retire men l nan men Jezi. Li dakò pou l bay Jezi men l. Byenke ansèyman konn fèt otrefwa pou Jezi di yo, si yon avèg ap suiv yon lòt avèg, destinasyon yo se nan twou yo pral tonbe. Men li parèt ke misye te kwè Jezi pa yon avèg, paske l kite l mache avè l pou l mennen l deyò vil la. Maten legliz la, Bondye beni w. Pwosesis de gerizon an, li pa refize l, li dakò l, l aksèpte Jezi mete labou nan zye l avèk krache nan bouch li. Li fè Senyè a konfyans. Labib di pou sur ce, li resevwa yon touche e li wè klè. Byeneme, maten an, ènmi an, dyòb li, sa l fè, se kondui nou e fè nou rete nan yon tenèb près. Kèlkepa nan Jid, vèsè premye jisko 14, 13 a 14, Labib esplike gon tenèb près, on tenèb ki plis kon lòt tenèb. Se la ènmi an aji, se sa chan an di, se dan lonb li aji, e se la l vle w rete. Ou konnen kiyès ki pa vle w wè zye w kale nan levanjil la? Se Satan. Satan pa vle w wè limyè. Satan pa menm ba w okenn enterè pou w ap tande mesaj. Gen anpil manm legliz, erezman m pa gen moun sa yo isi a. Angouman yo gen pou yo adore, yo pa genyen l pou yo tande mesaj. Paske yo kòmsi m ta di w, nou te tande sa deja. An, sa pa fè enpak sou nou. Men si w pa konn pawòl Bondye, kòman w ka fè adore l? Ou konn sa Satan fè? Satan vle w toujou rete dans le noir pou w kapab fè w toujou rate gras ak favè Bondye sou lavi w. Otan ke eleman sa te jwenn avèk Jezi, li t ap mennen tout vi l kòm yon vi de rate. Li t ap rate tout sa Bondye te kapab fè ansanm avè l. Frè m ak sè m yo, ke legliz sa a pa yon legliz rate nan kominote a. Frè m ak sè m yo, Bondye beni w. Ban m di sa ankò. Se pou legliz sa a pa rate misyon l nan sosyete malad sa a. Bondye beni w legliz sa a. Se pou legliz sa a pa rate misyon l nan fwaye l. Se pou legliz sa a pa rate misyon li sou pwòp vi pa w. Ke w pa rate misyon w. Ke Lesenyè jwenn ou e touche zye w e mete w deyò nan tenèb ke ènmi an ta vle mete w. Pafwa, se paske nou frajil, ènmi an konn lage nou nan tenèb, nou pa menm rann kont. Men nou gon tenèb ki kache anndan lavi nou, ki vle separe nou de la gloire de Dieu. Yon tenèb ki koupe apeti espirityèl nou. Yon tenèb ki ban nou enterè pou zòrèy nou ap tande vye bagay. Yon tenèb ki ogmante dezi chanèl nou e ki fè nou rayi la prezans de Dye. Ki fè, e kòmsi nou se yon ti pwogram nou fè pou la prezans de Dye. Dimanch maten m ap fè w pase. Apre sa, semèn nan, ban m tan pou m jwi. Ban m tan pou m resanble. Dimanch maten, m ap fè w pase. Sa se la gerizon pasyèl. Eleman, li resevwa yon premye touche. Lè Jezi di, kòman bagay yo? Li di, mwen wè moun, men m pa wè moun byen. Pasyèlman. Gade, mwen resevwa yon touche. Mwen gen kay. Sa se yon benediksyon pasyèl li ye. M gen machin m ap woule, pasyèl toujou. Toutotan w poko konprann kòman la prezans de Dye li gou, kòman la prezans de Dye li agreyab, toutotan w poko gen yon gou pou paradi, pou letènite bienheureuse, ou toujou poko wè byen. E le syèl maten an ta renmen wè ou gon vizyon 20 sur 20 pou w wè selon li menm, pou w kapab sèvi l nan sosyete malad sa a ke nou ye la a. E ekipman pou nou reprezante Senyè Jezi nou an, Labib di se nan pawòl li n ap jwenn sa. Nan Matye 4 vèsè 16, se yon tèks ke nou, ki sòti nan Ezayi 9. Ce peuple assis dans les ténèbres a vu une grande lumière, et sur ceux qui étaient assis dans la région et l'ombre de la mort, la lumière s'est levée. Pèp sa a te kondane anba esklavaj peche. Ezayi di, pèp sa a ki te nan tenèb la, pèp sa a ki te san zespwa la, men yo wè limyè la ap vini, asavwa Jezikri de Nazarèt. Pa lefèt ke Jezi parèt, limyè a leve. Byeneme, li lè li fon tan pou legliz la leve limyè l, ki se Jezikri de Nazarèt nan lavi yo. Maten legliz la, Bondye beni w. Li lè li tan pou nou viv Jezi nan sosyete ke nou ye a. Pou limyè la kapab sòti. Paske Jezikri, li se limyè. Nan 1 Jan 3 vèsè 8, m di sa deja, celui qui pratique le péché est du diable. Moun ki rete nan tenèb. Paske m te di w talè a, tenèb la kisa l fè? Li bouche vizyon espirityèl ou. Men nan 1 Jan 3 vèsè 8, li di ke moun ki pratike peche, li du diable. Mais le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du ténèbres, les œuvres du diable. Avègleman espirityèl se nan men Satan l sòti. E Satan ta vle w rete nan stati sa a pou w pa janm kapab kanpe pou w reprezante Jezi Kri de Nazarèt. Erezman, yo te mennen lòt nonm sa a bay Jezi, malgre l te avèg. Sa k te koz li avèg? Sa k te koz li pèdi vizyon l? Sa k te koz sa? Se paske l te frajil. M pa konn si se yon bra ki te antre nan zye l. M pa konnen si se yon moun ki te ba l yon kou nan zye a. Men Labib di l te pèdi vizyon l. Maten an, èske tout bon mwen avè w anndan sosyete sa a? Lè Lesenyè ap chèche yon kretyen otantik, èske l ka vizite adrès ou? Lè Lesenyè ap chèche yon kretyen pou reprezante l, ki gen limyè a nan li, èske l ka al nan travay ou a? Èske Lesenyè kapab konte sou ou kòm yon limyè k ap briye pou li anndan sosyete malad sa a? Ou konnen, Lesenyè te sèvi avèk uit moun pou l te rekòmanse lavi, pou l te kòmanse peple. Èske Lesenyè kapab konte sou legliz sa a pou l transfòme kominote kote nou ye a? Li enpòtan maten an pou nou gade sa. Pandan eleman dans la présence de Dieu, Labib di ke Jezi pa aksepte eta avèg li a, paske l p ap kapab fè pwogrè avè l. Malerezman, e pa de twa nan nou ènmi an pete zye nou malgre n ap mache. E pa de twa nan nou ènmi an kenbe nou nan tenèb pwès. Li kenbe nou anba anpriz li. Nou gen fènwa nan lavi nou. Nou chaje ak tenèb anndan nou. Ènmi an moutre w ke w byen paske w gon kay. Ènmi an moutre w ou oke paske w gen bon travay. Ènmi an moutre w ou oke paske ou gen bon relasyon. E poutan, ou dan avègleman. E poutan, gon tenèb près lakay ou a, nan chanm ou an. Gon tenèb près nan machin ou an. Gon tenèb. Maten an, la parole de Dieu dit que Jésus nous a délivrés de la puissance des ténèbres. Colossiens 1 verset 13. Lè Jezi fè aparisyon nan lavi nou, kisa l fè? Li delivre nou de la puissance, tande byen wi, tenèb la fin pwisan. Sa vle di, si w kite espri tenèb la tonbe nan lavi w, li pwisan pou l kenbe w ladan l la. Li gen fòs pou l kenbe w nan tenèb. Li gen fòs pou l kenbe w nan inyorans. Labib di ke Jezi, lè l parèt nan lavi nou, se sa l fè pou eleman sa a, wi. Li delivre de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume de Dieu, de son Fils bien-aimé, pou kapab reprezante li e aji e transfòme sosyete malad sa a. Men, frè m ak sè m yo, si mwen avèk ou toujou rete dans la désobéissance, dans la rébellion, si mwen avèk ou toujou rete dans le moi, si mwen avèk ou toujou rete ap karese les choses, les fruits de la chair, mwen avèk ou toujou nan yon tenèb près. Nou toujou lwen Bondye. Legliz la, frè m ak sè m yo, Jezi ap chèche dè moun maten an, menm si l pa dimanch, men pou l ka jwenn dè moun ki toujou ret konekte avè l. L ap chèche sa. Frè m ak sè m yo, pou fè yon enpak nan sosyete sa a, vizyon w bezwen trè trè klè. N'était-ce pas yon vizyon klè? L ap difisil pou nou fè enpak nan sosyete sa a. Nou bezwen rive nan yon faz pou nou devlope sans nou yo, pou nou di ke m ap bay zye m limit ak sa l dwe gade. Pafwa gen anpil nan nou ki pran pòz nou fò, e se sa ènmi an fò wè. Li toujou montre w ke w fò, ou fò ase, ou gen ase lakay ou. Ou ka gade sa a. E poutan, sa l ap chèche nan lavi w, yon pòt dantre. Kou l fin antre, li kwaze pye l, pa gen moun k ka mete l deyò. Paske ou te ba l rantre atravè yon bagay ou t ap gade ki sal. Menm jiska prezan, m toujou di sa, pa paske m ap chache moun kont. Kòman fè yon kretyen chita pou ap tande betiz nan zòrèy ou atravè yon televizyon oubyen atravè yon radyo? Ou malad, ou nan tenèb près. Li pa fè sans, byeneme. Poukisa ou pa wè kretyen yo sèjousi ap chache dè mesaj, ap chache dè etid pou y ap nouri nanm yo? Ou pa wè sa. Gen moun nan ki montre w ke li ase fò, pa gen pwoblèm. Menm si eleman sa a, se nan, se demon k enspire l fè tout afè l, m ka chita m tande l pou m distrè m. Manti, ou nan yon tenèb près. Zye w gon gwo ekay ladan l. Ou poko kapab wè. Mwen kapab asosye m ak nenpòt moun, menm si yo p ap pale bagay Bondye, mwen fò. Gade, ou nan tenèb près. Ou bezwen di, Senyè, fon jan, pase men nan zye m. Menm jan e nonm sa a te vin jwenn Jezi, li vin jwenn li e Jezi pran l, li bay Jezi men l. Ou bezwen fè yon aksyon konsa egalman maten an. Nou tèlman gen anpil aktivite, m a retounen ladan l, men kite m di w sa, jan pastè Jòj ta renmen di l, kòman nonm sa a te resevwa mirak li? Kòman nonm sa a te finalman pase nan yon eta avèg a yon eta de limyè? Kòman sa te fè fèt? Tèks lan di nan Mak chapitre, an nou gade avèk mwen nan Mak chapitre 8, vèsè 22. Men sa misye te fè ki pèmèt ke li te resevwa vizyon li. Il se rendit à Bethsaïda et on amena vers Jésus un aveugle, on le pria de le toucher. Yo vin kote l, yo di Jezi, nou vle w touche nonm sa a pou nou, paske misye gen pwoblèm, li pa ka itil tèt li anyen. So, si li pa ka itil tèt li anyen, e pa Jezi li ka itil. Sa vle di yon legliz, tande sa m ap di a, si toutfwa mwen avèk ou pa lidè pwòp tèt nou, Si toutfwa mwen avè w pa kapab ankouraje pwòp tèt nou pou nou li la parole de Dieu, nou pa ka ankouraje pwòp tèt nou pou nou mache nan la sanktifikasyon, e pa legliz sa w ka itil. Menm si w nan koral la, e pa anyen ki serye w ap itil. Menm si w nan praise team nan, e pa anyen ki serye w ap itil. Dabò gen anpil, m pa di isi a, gen anpil ladan yo, gen anpil kretyen se lè yo resi rive legliz, yo resi wè yon bib. Sa pa janm fèt lè w lakay ou. Alò, si w pa gen yon relasyon ak Bondye lakay ou, e pa la a ou ka genyen l. Alò, gen yon pwoblèm davègleman, byeneme frè m ak sè m yo, ki pèmèt ke legliz la pa ka fè enpak. Ènmi an chache tout vye materyèl, tout vye branklanklan l yo, li lage yo lakay nou e nou resevwa yo. E depi lè l lage yo lakay nou an, nou gon, li kite l nan depo a pou jamè. E sèt fwa si, yo anpeche nou wè, yo anpeche nou reprezante le royaume de Dieu. Byen ke Jezi parèt pou l detwi les œuvres du ténèbres, men mwen avè w toujou nan tenèb la. Jezi parèt pou l transpòte nou nan wayòm Jezi Kris. Nou toujou rete nan tenèb la. Nou pa aksepte transfè la. Men ke Bondye, ou menm k ap tande maten an, ou menm ki la, ke le Senyè fè w gras pou l touche w yon lòt fwa ankò, pou w kapab kanpe pou Jezi Kris de Nazarèt maten an. Legliz la, Bondye beni w. Amèn. Bondye kapab fè sa. Bondye kapab fè sa. Premye bagay misye fè, misye bay li a Jezi. Li bay, il s'est donné à Jésus. Misye aksepte pou l di Jezi, men mwen. Li met Jezi pran men l. Maten an m santi Jezi ap lonje men l vè legliz la. E legliz la fè Jezi lasisin. M pa konn si nou konn wè bagay sa a. Lè w ap lonje men w bay epi moun nan pral ba w, m retire men m. Jezi ap lonje men l ba ou. M santi Jezi ap di legliz la, mache avè m non. Men m lonje nou lamen, paske m ta renmen nou wè. M ta renmen legliz la konprann sakrifis mwen an. M ta renmen legliz la konprann nan ki objektif ke m te kreye l. Apot Pòl di, gade, predikasyon m yo pa repoze sou rezònman. Predikasyon m yo pa repoze sou lojik. Men predikasyon pa m yo, yo repoze sou la puissance de l'évangile. Malerezman, paske jou sa yo, legliz tèlman pa vle bay Jezi Kris lamen, nou prèske ap fonksyone on our own. N ap fonksyone an fonksyon de ti chan nou konnen si nou chante, legliz la ka chofe avè l. N ap fonksyone an fonksyon de ti mesaj nou konnen si nou preche, moun a vini. N ap fonksyone paske nou pa woutin, nou mekanik. Le Sentespri de Dye manke jwenn nou pou l fè sa l vle avèk nou paske nou pa bay Jezi men nou. Men nou nan pòch nou. Men nou nan lavi nou. Men nou sou volan machin. Men nou nan kle nou. Nou pa bay Jezi men nou. Men eleman sa a, pou l te sòti nan tenèb espirityèl ke ènmi an te plonje l, Labib di li dakò pou l bay Jezi men l. Frè m ak sè m yo, maten an, Jezi ap plonje lamen l ba ou. Èske w aksepte pou w mete men w nan men l e pou li kondui w nan tè pwomès la, pou l kondui w vè laglwa? Misye dakò wi. Li aksepte. Il prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Misye pa di gade yon koze, kot misye pral avè m la a? Men l aksepte, li fè, li dakò, li di Jezi, mwen ba w men m, ou mèt mennen m kote w vle, kondui m kote w vle. Paske m si e sèten, si men m nan men w, w ap kondui mwen de l'autre bord. Legliz, èske w kwè sa maten an, byeneme? Si men w nan men Jezi, lè l ap travèse moman difisil yo avè w, se sou zepòl li l ap pote w. Ou bezwen mete men w nan men Jezi maten an. Ki bò w santi men w ye? Ki bò w santi, frè m ak sè m yo, men w ye? Men si men w, toutfwa, li nan men Jezi, w ap di, Senyè, w mèt kondui m. Se pastè Jòj ki t ap preche tèks lan, li t ap di ke, alò ki t ap bay esplikasyon sa a. Li te di ke li enpòtan maten an pou nou retire, pou nou pa di Jezi m ap chita nan bò pasaje a. Paske si m chita nan bò pasaje a, lè Jezi ap fè dè wout, m pa konn si gen kèk moun ki konsa, mwen menm depi w wè m chita, tankou maten an e sè Joana t ap kondwi machin mwen, Lè m wè l poko pran fren, m kòmanse fè fren mwen menm. Menm si m pa jwenn li, men m kòmanse fè fren. Paske m di a, m pa kòmanse ak yon sa bon m la. M konnen fò m kondwi, men m pa kòmanse ak bon m la. Bon, m kòmanse peze. Malgre m peze, m pa jwenn anyen. Ya, m pa konn si gen yon moun, m pa konn si, m pa konn si se sèl mwen ki konsa. Men, mwen menm e konsa m ye. Depi m kòmanse pa ban m fren, m kòmanse peze mwen menm. Men m pa jwenn anyen. Men, si m chita dèyè a, Pastè Joel te di ke nou kapab di Jezi, ah, ou pa ta fè wout sa a konsa pito, paske wout sa a pi kout. Ou ta gen tandans bay Jezi direksyon. Men li t ap pi bon si mwen avè w te sèlman fouye kò n nan tchonk machin nan. E pa kite l ouvè non. Fèmen tchonk lan. Di, Seyè, m ba w kle a. Ou mèt mennen m kote w vle. Ou mèt kondui m kote w vle. Paske kote w ap mennen m lan, l ap bon pou nanm mwen. Kote w ap mennen m lan, l ap fè m byen. Donk, Jezi, ou mèt pran kle lavi m, al avè l kote w vle maten an. Byeneme, li bon lè pou nou lonje men nou bay Jezi ki de Nazarèt e fè l konfyans nan wout ke l ap fè ansanm avèk nou an. Otè a, òm sa, pou l resevwa yon vizyon, l dakò bay Jezi men l. Malgre l pa wè kote Jezi pral avè l, men l aksepte, li pa bay Jezi okenn, li pa di Jezi tande non, voye l la, voye l la, voye pou sa li deyò prale. Men l aksepte. E gen kòmantè ki di Jezi pran li pou l mennen l deyò a, pou l al etabli yon relasyon ansanm avè l dabò, anvan l resevwa touche a. Jezi a fè l konprann men ki moun mwen ye. Ba l yon ti esplikasyon de levanjil la. Maten an, byeneme, nou p ap kenbe w twòp paske nou gen anpil lòt bagay pou nou fè. Èske w pa ta aksepte bay Jezi Kris men w? Otè a di, ban mwen kè ou. Nou konnen, chante l avè m non. Ban mwen kè ou. Anhan. Dousman. Amèn. Dousman. Ann di sa yon dènye fwa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Amèn. Dousman. Ah, nan tenèb, mennen dousman. Chè Senyè, kenbe mwen, ede mwen rete fèm. Eleman sa te bouke. Amèn. Fatige. Amèn. Nan loraj, nan fènwa. Nan loraj. Mwen poko fini non, mesye. Nan fènwa. Premye vèsè mwen ka di. Amèn. Ede mwen. La devan m. La devan m. Kenbe men mwen. Chè Senyè, fè m rive. Yo esplike gon eleman ki te nan yon lanmè. E il parè vag la, vag lanmè a t ap fatige misye anpil. Vag lanmè a te sòti pou vale l. Tout moun Senyè a voye men pou kenbe men l, li di, e pa moun sa m ap tann. Sa vle di, wè misye te gon, wè moun sa te gon avègleman pou l te konprann les choses, pou l te konprann pwovizyon Bondye fè sou lavi l. M santi maten an, frè m ak sè m yo, gen byeneme nan mitan nou la a, gen byeneme k ap tande m la a. M p ap di nan mitan nou, gen bon moun isi, yo, gen bon moun ki gen isi a. Men gen kèk moun ki nan levanjil la, malgre y ap plonje, malgre y ap plonje, Lesenyè voye yon mesaj pou yo, Lesenyè voye yon grenn pawòl pou yo, yo pito griyen dan yo, yo pito di, e pa misye ki ka ban m mesaj sa a. Yon lòt moun ki ka ban mwen l. M p ap tande sa. Men ban m di w sa maten an, Lesenyè ap plonje w lamen legliz la. Èske w dakò? Ou konnen ki lè w ap bay Senyè a lamen? Se lè ou fatige nan jan w try, jan w eseye, ou santi w pa regle absoliman anyen, finalman w di, you know what, mwen bay vag, Senyè, men mwen, men men mwen. Si w bay Jezi Kris lamen maten an, frè m ak sè m yo, si w aksepte pou l pran men w, m si ke l ap mennen w nan tè pwomès la e l ap mennen w nan destine w, l ap mennen, l ap ba w rezondèt kote fèt sou tè sa. Gade, eleman sa a pa t fèt pou l te ret avèg. Jezi pa t dakò sa. Plan an pa fèt pou nou avèg. Se ènmi an k vle sa. Men Bondye pa vle w avèg maten an. Bondye vle w wè. Sa vle di lè m di Bondye vle w wè a, Bondye vle w gen yon relasyon, Bondye vle w gen yon entimite avè l maten an. Li vle sa. L ap chèche sa. Li lonje w lamen. Èske w aksepte pou w pran men l? Premye bagay misye fè pou l resevwa mirak la nan men Jezi, li ba l lamen. Sa vle di yon lòt fason, li abandone l a Jezi. Dezyèm bagay li fè, li fè konfyans ak pwosesis de gerizon Jezi a. A, ou ta, m te di sa dimanch pase, kòman ou ta fè konprann ke ou di m ke ou mennen m ba yon moun pou l wè mwen, se krache l ap krache, sa se yon imilyasyon. Kòman pou l krache atè a pou l pase nan zye m nan? Gen moun ki t ap sèlman tande se sa l pral fè, li t ap di, non, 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 se poko sa m bezwen an. Men li fè konfyans avèk Jezi ki se limyè la menm. Li fè konfyans avèk tèks sa ki di, la lumière s'est levée, à savoir la venue du Jésus-Christ. Lè Jezi parèt, se limyè li ye nan lavi mwen. Tenèb mwen kaba, paske mwen resevwa Jezikri nan lavi mwen. Li aksepte, li fè konfyans avèk pwosesis ak metòd de gerizon le Senyè Jezikri gen sou lavi l la. Byeneme, èske w fè konfyans avèk plan Bondye fè sou lavi w la? Kisa lapawòl de Dye di? Plan pa m yo, se pa pou fè nou mal. Men plan pa m yo, se pou mennen nou nan yon lòt, fè nou yon bagay ekstraòdinè, yon bagay nou pa t janm wè avan. Men èske nou fè konfyans avèk plan Bondye genyen sou lavi nou? Si toutfwa mwen avèk ou, frè m ak sè m yo, nou toujou rete nan avègleman espirityèl, nou p ap janm fè, nou p ap janm dakò pou nou bay Jezi Kris men nou, e nou p ap fè l konfyans. Sa k fè anpil nan nou, dèfwa nou renmen ede Senyè a. Nou santi Senyè a pran twòp tan, ban m ba l yon bourad. M panse pastè Mondésir te preche tèks sa isi a. Te gen yon bon jèn fi, bon serye, tout legliz la te fè konfyans. Epi ki t ap avanse an laj. Afè l potko mache, Labib yo di li te pran vakans 9 mwa legliz la. Yo te fè 9 mwa yo pa wè l, e lè l tounen, li te tounen yon timoun. Lè li te santi ke Senyè a pa t ap fè sa pou l te fè a nan lè, donk li bay Senyè a yon kout men, li ede l. E ou konnen se yon kout men Abraram, Sara, Abraram te melanje ak Sara pou te bay Senyè a ki pèmèt ke nou nan sa nou ye jodi a. Lè w pa ka tann Bondye, lè w pa ka aksepte metòd Bondye yo, gade, demen an p ap dous pou mwen avè w maten an. Li bon pou nou fè konfyans avèk metòd Senyè nou Jezi. Pou misye resevwa mirak pa l la, li bay Senyè Jezi Kris men l e li aksepte fè Jezi Kris konfyans avèk pwosesis oubyen avèk metòd de gerizon l lan. Twazyèmman, kisa misye fè? Nan vèsè 25 lan nan Mak, li gade Jezi. Lè Jezi di l anouvo, Kòman w wè bagay yo? Misye dakò, li rete bò kot Jezi, li gen rega l sou Jezi, e tèks lan di ke misye resevwa gerizon l konplètman. Li rete, li pèsevere, li gade Jezi, li di Jezi, kounye a m wè. Paske, kounye a l wè, Jezi di, wè, paske w wè kounye a, ou mèt ale, al fè wout ou. Men poko tounen nan vilaj la, paske gen, m poko vle moun konn sa. Poko tounen nan vilaj la. Men ou mèt ale nan destine w, ale fè sa m te kreye w pou fè a, ale pwospere, ale pou ban m glwa, ale! Paske kounye a w bon. Ou ka reprezante m kounye a nan sosyete a. Men avan w pa t kapab. Men kounye a, nan sosyete malad la, ou sipoze ka gon temwanyaj pou di de mwen. Byeneme, se frè Telor ki di sa. Ou di ou pa ka sèvi Bondye si w pa gon temwanyaj. Kisa w konn de Bondye menm? W ap sèvi Bondye lontan, men kisa l te janm di w? Ki sekrè l te janm pataje avè w? Ki tan w te janm ba li pou l te fè yon wout ansanm avè w? Otè a di, e leson l ap anseye mwen fè m vle suiv li kout ke kout, paske m menm nan men Bondye. Bon maten, frè m ak sè m yo, n ap fini pou nou di w ke Jezi di nan Efezyen 5 vèsè 8, Autrefois, vous étiez ténèbres. Se sa l di eleman an. Otrefwa, ou te tenèb. Ou pa t anyen ditou. Ou pa t gen okenn vizyon. Menm si sant santò a te nan ba nen w, ou pa t ka pran sant li. Paske nen w pa t gen bon sant. Paske nen w te bouche. Men kounye a la, frè mwen, et maintenant vous êtes lumière. Paske w jwenn avè m, paske m fè enpak sou ou, nou se limyè. Efezyen, malgre nou te konn ap sèvi vye zidòl, malgre nou te gen Diyàn lakay nou, nou te konn ap fè tout salte, kounye a la, nou se limyè, paske limyè la leve nan lavi nou ki se Jezikri de Nazarèt. Ebyen, li di, marchez comme des enfants de lumière. Sa se pi gwo rekòmandasyon l bay aprè l fin touche. Marchez comme des enfants de lumière. Lè Jezikri fin pase men nan zye w, li vle w mache comme des enfants de lumière. Nenpòt kote w ye, nenpòt sa w ap di, nenpòt sa w ap fè, fòk limyè la parèt ladan l. Legliz la maten, Bondye beni w. Fòk limyè a parèt ladan l. E limyè a kisa l ye? Se lè pawòl Bondye, gade, li fè depo nan lavi w. Se lè w aksepte pou pawòl Bondye a fè wout. Nan Jan 8 vèsè 12, tèks la di, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marche pas dans les ténèbres. Moun ki dakò swiv mwen, yo p ap mache nan tenèb, men y ap gen limyè la, y ap gen limyè lavi a ansanm avèk yo. Maten an, byeneme, le Dieu de ce siècle, li avegle entèlijans nou. Li bouche vizyon nou. Li fè nou santi ke pastè Jonas ap priye, nou pa bezwen priye menm. Li fè w aksepte tout salte demon an genyen, tout vye machandiz demon yo. Li fè w dakò. Se nan telefòn ou yo ye, se nan televizyon pa w la menm ou jwe yo. Se sa l vle. An dotre tèm, li distrè w menm de limyè la. Paske l vle kenbe w nan fènwa, nan tenèb la. E toutotan ke nou nan faz sa a, e lè pa de grenn moun legliz ki gen yon tenèb kache nan lavi yo, akoz lojik e rezònman yo. E se sa apot Pòl te di nan 2 Korentyen 4 la. Si w li vèsè chapit 3, w ap konprann. Li di, nou menm, sa n ap di a, pou entèlektyèl yo ki an Korent, paske an Korent se kote moun fòme rete sèlman. Moun ki gen gran konesans, vèse dans la connaissance. Men li di moun sa yo, Dieu de ce siècle la, li avegle zye yo. Yo tèlman gen lojik ak Bondye, Yo fè sa yo vle epi yo chache yon vèsè pou yo di se sa l ye. Se nan tenèb ou ye. Bon, limyè ki poko fèt sou ou. Ebyen, pou m di w yon bagay, otomatikman ou anba men oubyen anpriz demon, ou mèt bliye pozisyon w nan sosyete malad sa a. Ou p ap ka itil anyen. Men lè Bondye pase men nan zye w, li fè w rekonèt ke li se limyè la menm nan Jan 8 e nan Efezyen 5 vèsè 8, li di se pou nou mache kòm dè zanfan de limyè. Tout ti kras anba zong nou, retire yo. Tout ti tenèb ki kache nan lavi nou, retire yo. Sinon, n ap toujou nan yon eta daktivite. N ap toujou nan yon eta de pwogram. Men nou p ap janm resevwa lavizyon. Nou p ap janm resevwa la visite du Saint-Esprit dans ou. Ke le Senyè jwenn legliz li a reprezante l valableman nan kominote, nan sosyete, nan kominote malad ke nou ye la. Ke atravè nou, limyè la pa kache. Se pou mwen avèk ou dakò pou nou moute sou tèt montay lan. E pou tout moun, menm jan Samyèl te fè l lè l prale, li di, m ta renmen nou menm k ap swiv, ke m t ap jije, èske m te fè nou yon bagay mal? Si m te fè nou yon bagay mal, di l. Yo pa t ka jwenn li. Jan yo di misye t ap preche. Te gen yon eleman yo rele Ewòd Antipas. Ewòd Antipas se te yon dezòd. Li pran madanm frè li. Alò, malgre sa, men anvan yo di misye te fè Jan konfyans. Li te zanmi Jan. Poukisa? Paske li konn mesaj Jan t ap bay la. E nan Bondye li soti. Malgre, tande byen frè m ak sè m yo, Jan te gen yon sòt damitye avèk wa a, men li pa t pè di l nan fènwa l te ye a. Li pa t pè di l sa. Labib di lè misye fè sa, yo oblije met Jan nan prizon. Malgre Jan, malgre wa a mete Jan nan prizon, e kontre li li fè sa. Paske l konn sa Jan ap di yo, se vrè yo ye. Bon m di w yon bagay, yo ka pase w nan rizib, men kite yo pase w nan rizib poutèt limyè k anndan w la. Maten an legliz la Bondye beni w. Wi, yo mèt pase w nan betiz, men limyè anndan w. E paske yo pa gen limyè nan yo k fè y ap pase w nan betiz. Jan nan prizon, men wa a konnen Jan se yon moun serye. E Labib di sa te fè l mal anpil lè l te dwe onore prezan bèlfi l te mande l. Sepandan, frè m ak sè m yo, maten an, ke limyè, ke oda, ke bravou, oubyen ke fòs Jan te genyen an pou l te kanpe, pou l briye, malgre l te nan mitan wa, pou l te kanpe kòm yon limyè, se pou tout kominote a konnen legliz sa a gon sous limyè k ap jayi ladan l, paske nou te lave vizaj nou dans le sang de Jésus, paske nou te lave zye nou nan sakrifis bwa Kalvè a, paske san Jezi koule, mwen wè kounye a. E si m wè, mwen dwe kanpe nan sosyete sa a e reprezante Jezikri valableman. Ke le Senyè vous benisse.